Bonjou entènèt! Jantilman Konsèy antre lakay ou jodi a. Kisa lanmou ye pou ou? Paske m wè w gen tandans konpare lanmou ak byen materyèl. Ou toujou ap di kòman ke w renmen l, kòman w anvi chouchoute l ak ti mo dou. Men, yon jou, ou pa janm oze rele l pou di l kòman w ap fou pou li. Ou chita, w ap minimize tèt ou, w ap di, èske l ap renmen w nan eta w ye a? M ap di w, zanmi m, moun ki renmen w nan pa wè de bote fizik ou, ni de sa ke w posede. Men, se yon moun ki gen kapasite pou wè sa pyès moun pa janm wè nan ou. Li sèlman ap tann ou fè premye pa a. Anpil nan nou vle ere nan vi a. Men ki tip de sakrifis nou prèt a fè pou n jwenn bonè sa a w ap chache a? W ap di ak tout zanmi w yo kòman w renmen l, kòman w ap fou pou li, kòman ou ta renmen posede l pou tout rès vi w. Se li w ap tann pou w konplete bonè nan lavi w. Epoutan w anvi abandone. Ou anvi abandone paske l pa t reponn salitasyon an? Ou anvi abandone paske li te fè kòmsi li pa t wè w? Ou anvi abandone paske l te fè l ap fè ridikil? Ou anvi abandone paske chak fwa ke w rele l, chak fwa ke w ap pale avè l, l ap repouse w? Kilè w ap konprann bonè mande anpil sakrifis? Ou vle ale Kanaran, pa vre? Men w pa vle pase nan dezè a? Ban m di w, renmen, se lè ke w asèpte nenpòt tip de bagay pou moun ki fè kè w bat fò a. Paske lanmou, se pa yon bagay ke nou kapab fin eksplike. Si w renmen l jan w ap di a, mwen ta renmen w pwouve l sa jodi a. Pwouve l ke se li menm ke w ap tann. Pwouve l ke sou planèt sa a, pa gen lòt fi ki enterese w, pa gen lòt moun ankò ke se li menm. Pwouve l ke se ou menm, se li menm sèlman ki kapab vin konplete bonè nan lavi w. Pwouve l ke ou prèt a fè nenpòt sakrifis la pou posede l. Montre l ke ou vle valorize l tout kote ke ou pase. Montre l ke pa gen lòt ankò ke li menm. Ba li tout atansyon li merite. Pa janm sispann mete l an konfyans. Montre l ke w gen pasyans. Menm lè lòt gason ta vin ofri l alyans, l ap toujou fè w konfyans nan nenpòt kèl sikonstans. Montre l ke ou tèlman renmen l, w ap vin devni nenpòt tip de nèg ke l ta renmen an. Yon powèt oubyen yon womansye. 15 jwen 2020, je m ta pral wè lavi pou la premyè fwa, paske se te premyè fwa mwen ta pral wè yon zanj ki pèsonifye ki soti o sye. Bèl, atirant, okenn nan mo sa yo pa t gen ase elegans pou dekri bote l. Menm lanati pa t arive regale ak bote l. Depi lè sa, mwen pèdi lòlòj mwen. Paske se pa t yon kesyon dòlòj. Depi lè sa mwen bay tèt mwen misyon pou m posede l. Paske se li menm k ap fè m posede. Konsa tou, mwen ka yon tòg. Paske m vle moun ke w renmen an. M ap pwouve w sa. Skiz, skiz, skiz! Pa gen lòt gason k ka fouke mwen. Lè m bò kote w, m santi m renmen tèt mwen. Gade dò! Jodi a nou p ap manje pate epi dò. Se pate 110 li ye. Avèk ou, se 10 sou 10 li ye. Paske mwen vle w nan vi m pou w sèvi m boukliye. Lè m wè w, m anvi pale plizyè lang, menm jan lang ou a fè m fè filalang. M tèlman renmen w, m pa gen ase de mo pou m eksplike w kòman m damou w. Sèlman m ap di w, m renmen w, men pa menm jan ak tout lòt gason yo. Se te zanmi w, Jantilman Konsèy. Si w renmen sa k sot fèt la, ba n yon like, kòmante, abòne ak chanèl nou an. Se yon sèl fason ou kapab pèmèt nou avanse nan sa n ap fè a.